Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvni nan chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou montre w kòman ou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. Si se premye fwa ke sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like. Isi a nou fè videyo pou montre w kòman ou fè kòb ak aplikasyon sou telefòn ou. Ann ale nan sijè prensipal la. Pou n kòmanse, n ap ouvè aplikasyon an. Aplikasyon an se Buzzbreak. Nou klike sou li. Lè w rive la, se konsa aplikasyon an prezante. Aplikasyon sa peye diferan fason. Li gen videyo pou gade videyo. Pa egzanp, videyo sa, si m klike sou videyo la, m pral gade videyo, y ap ban m pwen. Lè w fèk parèt, w ap gade, w ap wè ti kado sa la. Pa egzanp la, si m klike sou li la, w ap wè yo ban m 100 pwen. Se byen fasil. Si w renmen gade bagay sou Facebook tou, li gen yon pakèt bagay Facebook, ou gen dwa gade yo epi y ap ba w pwen. Pa egzanp, m klike sou sa la. Li bay pwen tou pou jwe, pou li jounal. Pa egzanp, bagay sa yo la w ap gade, w ap li yo, w ap li atik, epi y ap ba ou pwen. Sa se dezyèm fason ou ka fè pwen avèk aplikasyon sa. Jan w wè ti sa ap mache a la, m ap fè l moute desann. Mè tankou m ap desann li. Epi pou wè ti kare ap mache jis pou l fèmen. Kou l fèmen epi y ap ba ou pwen. Li te gentan ban mwen sa deja, m tounen. M klike sou li, epi yo ban m 100 pwen. Se byen fasil pou fè pwen a sa, epi w klike sou la. W ap envite zanmi, chak zanmi w envite y ap ba ou pwen. M ap kite link mwen nan deskripsyon videyo a pou ou. Donk, ou pase pa link mwen an, y ap ba ou yon kantite de pwen. Aplikasyon sa se Buzzbreak li peye. Si w al fè rechèch sou non aplikasyon an, sou TikTok, menm sou TikTok, sou YouTube, w ap wè yo di w, anpil moun fè kòb avèk aplikasyon sa yo rele Buzzbreak. Lè w rive la, ou klike sou wallet, e w ap klike, w ap wè cash la la, w ap klike sou li, si w klike sou cash, w ap wè men PayPal la la. Epi lè w gen kantite pwen an, y ap fè w konnen. Lè w gen kantite pwen pou touche sou li a, y ap fè w konnen. W ap wè 5 dola, lè w gen 5 dola, w ap ka touche sou li. Pou pi piti ou ka touche sou aplikasyon sa, se 5 dola. Pa egzanp la, m prale pou mwen montre nou kòman pou fè pwen pa gade videyo, m potko gade videyo, m klike sou videyo sa. Mwen entènèt la jan lan. Sa fè videyo sa m pa gade l. Lè w rive la, w klike sou ti kado sa ankò la. Sa l ba w pwen pou gade videyo. Videyo a genlè pa disponib nan moman. Sa fè mwen pa mache, li pa disponib nan moman. Chak lè w vini ou ka eseye. Eseye pou fè pwen avèk aplikasyon sa yo. La m ap gade videyo. M klike sou li, yo ban m 100 pwen. Se byen fasil pou fè pwen avèk aplikasyon sa. M ap gade videyo sa la. Toutan w ap gade videyo, w ap gade, w ap wè sa ap mache. W ap wè l ap mache. Kou ti kare a fèmen, epi y ap ban mwen pwen an. Byen fasil. W ap fè konsa pou tout videyo yo. W ap play videyo. Gen yon pakèt bagay Facebook ladan l. Ou ka li jounal, atik, etsetera. Se yon app ki peye, pa gen dout nan sa. M ap kite link mwen nan deskripsyon videyo a pou nou. Pou nou pran, pou nou pase pa link mwen, y ap ba nou yon kantite de pwen. Mwen menm tou m ap benefisye yon kantite de pwen. Mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou w ka ankouraje travay la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.